Kafou sa. Poukisa Kafou, depi lè m ap fin konekte la yo menm m p ap ka limen yo 24 sou 24? Se paske movèz desizyon ki te pran lontan. Bezwen ke Kafou genyen, l gon bezwen pou 40 megawat. Men, soustasyon ki gen Rivyè Fwad la ka resevwa sèlman 27 megawat. Sa vle di fò n travay pou n ogmante kapasite soustasyon an avèk travay nou wè Taywann ap fè a. Travay Taywann ap fè pou ogmante kapasite soustasyon nan zòn metwopolitèn yo. Se pou sa ke pandan m pral derape la, m pa ta tou di moun Kafou, disi avril, m ap konekte nou 24 sou 24. Fò n tann ke soustasyon sa a fin fèt, yo fin upgrade li, yo fin ogmante kapasite l pou l rive 40 megawat, lè sa pou m ka limen Kafou 24 è sou 24. Paske moun Kafou nou merite l. Pa gen pèsonn ki ka vin fè nou tounen dèyè kay. Pa gen pèsonn ki ka fè yo bliye nou. Paske pa bliye, se la m sòti. Nèg Christophe Chanel yo k la k ap gade m, nou konn byen kote m sòti. Sa vle di, m toujou di l, celui qui oublie son passé est appelé à le revivre. Mwen m p ap janm bliye kote m sòti. M sot andeyò lwen, lwen, lwen. Moun lakay mwen se Kafou premye kote m te vini. Fò m di nou sa, ke m fyè de nou. E travay k ap fèt Kafou yo, majistra k la a, pou l pa bliye minis travo piblik la, ki te pase vizite, ki t al vizite nan zòn Chapantye. Sa vle di, tout wout sa yo, jan m te di l depi lè m te monte prezidan an, n ap travay pou yo fèt paske ti rès la se pou ou l ye. Se pou nou kanpe kòm en sèl òm, kòm yn sèl fanm dèyè do sa n ap fè yo, paske sa n ap fè yo, yo pozitif, se pou nou yo ye. Pa okipe pèsonn k ap vin chofe tèt nou, k ap vin di nou ke travay sa yo, se pa pou pitit ou, avèk pitit pitit ou yo ye. Se pou n aprann konnen si nou vle konstwi yon peyi sou 20 an k ap vini, se jodi a pou n kòmanse. Se sa n kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan w konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. E mèsi tou dèske nou te tann mwen. Nou te tann mwen pou ke jou verite a rive. Tout pandan anpil pawòl t ap pale, pa t gen yonn nan nou ki te kite tèt nou cho. Peyi a t ap boule, dife t ap limen tout kote, barikad adwat, barikad agoch, men nou te ret trankil paske nou te konnen sa m te di a, li gen pou l fèt yon jou kanmenm. Jodi a, se pa 60 megawat General Electric mennen la a ki fè m la maten an. M ap di nou sa k fè m devan nou la a. Se pou m vin di nou, mwen menm k ap pale avèk nou an, kote m soti, m te konn sa yo rele etidye nan lanp tèt gridap tou. M te konn sa yo rele etidye nan lanp tèt bòbèch. Sa vle di jodi a, rèv pa m, pouvwa ke w ban mwen an, se pou m retire w nan fè nwa, nan fè nwa kote m te ye a. Se retire w ladan. Pa gen anyen k ka kanpe tren sa a, tren elektrisite a. Li derape, tout moun ki kanpe anfas li, m di l ankò, kòm chak tan m pale yo vle entèprete sa m di, depi w kanpe devan tren sa a, tren pèp la, tren kouran an, l ap pase sou ou. Paske mete kouran nan yon peyi, se pa afè pa m li ye, se pa afè yon grenn moun, se afè nou tout. Se pou sa m pran gwo desizyon sa a, m fè pi gwo konpayi k gen sou latè jodi a l vin ann Ayiti, e m di anvan m kite pouvwa a, m ap kite kouran 24 sou 24 nan peyi a, se li m di. Sa k pa kontan pa anbake vin jwenn mwen. Yo mèt vin jwenn mwen tout. M pa vle pèsonn anbake, m vle yo vin jwenn mwen. Yo vin jwenn mwen pou nou met kouran nan peyi a, paske peyi a bezwen tout pitit li. Peyi a pa bezwen pèsonn ki Ayisyen ap kouri. Nou vle pou nou tout ansanm nou fè yonn pou n soti Ayiti nan fè nwa, e se sa m deside fè. Se pou sa la a kote nou wè a la, se pa 60 megawat sèlman ki pral la. 60 lan se premyè faz la, dezyèm faz la pral 60, sa fè 120 megawat ki pral gen la. Sa vle di, on nèg ki konprann, avèk bagay leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik Maria ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se ou k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou, lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m mesye blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a. Paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a, peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive. At GE, our mission is to provide cleaner, more accessible energy that people depend on, that will prosper growth and bring prosperity everywhere. Notre mission à General Electric, c'est d'apporter de l'électricité à tout le monde et s'assurer du bien-être des populations. This power will be important for schools, for hospitals, and for all of the businesses to continue to grow in the Haitian economy. C'est un bienfait pour les écoles, pour les hôpitaux et pour l'économie d'Haïti qui va se développer. On behalf of GE, I thank the Haitian government for selecting us to partner on this project by delivering two TM2500s that will provide 60 megawatts of power by the end of March or the beginning of April. Par ce contrat que General Electric va honorer avec l'État d'Haïti, nous pourrons fournir 60 mégawatts d'ici fin avril, début mai. Also, each TM2500 will bring grid stability with ancillary services in order to provide more reliable power. Each TM has a reliability of over 99%. Chaque TM 2500 qui va fournir donc de l'électricité apportera de la stabilité au réseau d'Haïti et apportera aussi de l'électricité dans toute la zone environnante et au-delà. At GE, our mission is to provide cleaner, more accessible energy that people depend on, that will prosper growth and bring prosperity everywhere. Notre mission à General Electric, c'est d'apporter de l'électricité à tout le monde et s'assurer du bien-être des populations. This power will be important for schools, for hospitals, and for all of the businesses to continue to grow in the Haitian economy. C'est un bienfait pour les écoles, pour les hôpitaux et pour l'économie d'Haïti qui va se développer. On behalf of GE, I thank the Haitian government for selecting us to partner on this project by delivering two TM2500s that will provide 60 megawatts of power by the end of March or the beginning of April. Par ce contrat que General Electric va honorer avec l'État d'Haïti, nous pourrons fournir 60 mégawatts d'ici fin avril, début mai. Also, each TM2500 will bring grid stability with ancillary services in order to provide more reliable power. Each TM has a reliability of over 99%. Chaque TM 2500 qui va fournir donc de l'électricité apportera de la stabilité au réseau d'Haïti et apportera aussi de l'électricité dans toute la zone environnante et au-delà.